Pandan nou ansanm nan la, m ta vle di w yon bagay. Pale non, m ap tande w, babe. Èske w konnen m renmen w anpil? Ou kwè sa? Bon m di w yon bagay epi w ap mande m si m kwè l, e kijan w ta vle m pwouve w li la? Bon m di w, se paske mwen gen yon frè m ki tèlman strik, kèlkilanswa moun li wè k ap pale avè m, li toujou ap pran pòz jalouzi l. Bagay e poutèt sa wi m di w sa. M pa ta renmen kòmsi lè nou rive ofon kòmsi pou l ta ban nou pwoblèm. M pa kwè frè w lan pral ka chanje lanmou m pou ou paske se pa frè w lan m renmen se ou. E anplis m panse m ap toujou la pou ou pou m ede w simonte tout sa k te ka parèt devan w. Ebyen depi w di m, m kwè. Ebyen ok babe. Oh! Kiyès m wè lòt bò a la? A e pa Rose? Oh, a kiyès m wè li la? Avanse m wè. Oh, Bien-Aimé frè m nan, sa m pral di l? Ah, poze w, m ap jere sa. Pa nèg ki strik la non. Ah, e mwen k di w m ap jere sa. E pa ou menm depi maten m ap chèche a? Patizan, sa k ap fèt? Zanmi, m ap pale avè w non frè m, m ap pale avè w non. E pa ou depi maten m ap chèche a? Ou deplase depi maten lè w vin kouche w ap pale avèk yon blòdè. Hein? Yo, kondole sa w ap di yo non frè. Zanmi, tanpri frè m, m ap pale a moun mwen konnen zanmi. M ap pale avè w. Ebyen se avè m li ye la frè m. Depi l avè m la, tout sa w ap di la, l konsène m. Mezanmi, pale a moun mwen frè m. Dayè m pa konnen w, on nèg tèt mare w ye, m pa konnen frè m. Sonje m di w kontwole sa w ap di yo frè. Di m non. Frè, mwen wè m ap pale a on moun. Ou pa nan laj pou renmen. Ou pa nan laj pou renmen. Sa w vin fè la avèk nèg la? On timoun? Mezanmi, m ap pale avè w. Poze w cheri, ou mèt poze w. Poze pou kisa? Pou. Bon m ap chèche w depi maten, ou kite lakay la e lè w vini kounye a w ap di m se poze. Poze kòman? Men jiskaprezan frè m, se avè m li ye la, m di w depi w ap pale avè l ou dwe adrese m avan. Degaje w rantre lakay ou. Kòman rantre lakay li a? Baby ret la. Kòman rantre lakay li a frè? Zanmi, e sè m li ye, m pa dakò li ko renmen kounye a frè m. Ok? Dayè yon nèg tèt mawon ti de moun sa yo nou pa bezwen yo nan fanmi an frè m. Ou konprann sa m di w lan? Nan wè. Ok, degaje w mache antre. Vin la vin kouche tan yon blòdè, nèg a tèt li mare, kounye a la w ap di oo bagay. Ki babay w ap fè la? Degaje w mache. Bonswa. Bonswa. Mwen anfòm? Wi, e ou menm? Mwen anfòm. Anfèt, m pa konn si mwen entewonp ou. Mwen si sa pa pwoblèm kòmsi si ou toutfwa ban m 5 minit. Paske m pral okipe m. Brèf, m panse kòmsi li t ap mye si kòmsi ou modere langaj ou kòmsi pou n te ka pale. Modere l pou kisa? Yo, sa k pase? Pou m ap kache, men? Poze, men. Kote w pral la? Dò, t ap pale, men. M pa t vle deranje w. E vre, pandan se tan kote m ta pral la, men? Men sa k pase, men? Ah, ou konnen m poze, men. Sa k pase? Sa k pase, men? Ah, monchè, m sot fè yon move san la, monchè. M wè sa, m wè sa. Sa w konnen, Rose, men, m sot kwaze l avèk yon patnè k ap pale lòt bò a, men. Sè w la, men? Wi, men. Sa vle di sa k deranje w la? Ah, monchè. Ah, monchè. Ah, monchè, sè w la nan laj pou l renmen, monchè. E ga, m kapab di, m kapab di sè w la nan laj pou l renmen. Oh. Sa k deranje w la? Ah, monchè, w pa serye. Sè w la nan laj pou l renmen, men. Li tan, li tan pou w ap fè jan de seri de bagay sa yo. Sa k fè l pa fè sans la? Ou ka konprann, men. Avè l pral rete toutan? Lekòl yo mete l, baz. Lekòl yo mete l. Manzè ap pale yon blòdè, depi maten m ap chèche manzè, men. Al kwaze lòt bò a, monchè. Èske ou ka di m a ki laj sè w lan ye? 18 an menn. Ah monchè, ah monchè, 18 an. Mwen se l majè menn. 18 an baz. Li majè. Li majè se vre menn, men renmen avèk yon blòdè tèt mare monchè. Sa vle di se sa k pwoblèm nan blòdè tèt mare a. Ah monchè, ah monchè, wè la w ap bay tèt ou gwo pwoblèm la. Ah monchè, kounya ou menm ou dakò avèk bagay sa? Ou kòman fè m pa dakò a menm? Èske avè w l pral rete? Ou pa patnè m monchè. Ah m patnè w monchè. Ou pa patnè m monchè. M patnè w monchè. Si w di sa mwen, ou pa patnè m mwen. Enben kisa w te vle m di menm? Pou m te asepte ansanm avè w? Non sèlman laj lan menn epi tèt mare an menn. Pa fè sans monchè, yon nèg djed menn. Sa vle di djed lan t ba w pwoblèm menm? Djed la menn. Ah monchè, sa vle di menm depi moun nan nèg la djed menn. Talè nèg la gen zanno menn, moun al pa rantre nan fanmi an. Pa fè sans monchè. Ah monchè, men sa, e sa nan peyi a menn, sa nan peyi a. Sa vle di imedyatman nou jwenn yon moun kòmsi yon jan malgre l djed, nou jije l sou konpòtman l. Non men, kòman pou l djed menn epi, ah monchè. Men tifi a yon timoun li ye menn. Li pa timoun monchè. Men jan n pale a menn, li kòmanse ta m tou fatige menn. M ta pral pase lakay ou la, nou tou kwaze avè w. Men pa gen chalè non menn. Nou pale men fò jere sa papa. Wè li, li pap chita lakay li non. Epi tou l bezwen pale anpil avèk moun. Wè l pran pòt la l fèmen l epi tou mwen menm li kite m deyò. Bon mezanmi sa m pral fè la? Hey! Mande w kote l ye. Rele l nan telefòn ou pa ka jwenn li. Pandan l pa la, m ta tou rele Mike. Ban m fè sa. Wi, cheri. Kòman w ye, w anfòm? Kote w ye la? Yon bagay m t ap di w wi. Wi, m t ap di w m te deyò, m sòti m wè m pa wè frè m nan la. M t ap di w èske w ap kapab rive kote m kot lakay la. An cheri, ou pa bezwen gen pwoblèm, e mwen menm ki di w vini. Enben oke boo, m ap tann ou kounya wi pa. Dakò cheri, bizou. Mwah. Wi, antre. Oh, Dayou! M panse e Mike ki nan baryè a. Kòman w ye piti? M anfòm, e ou menm? Gen lè w chita wi. Bon, m te gentan chita avan w di m sa menm. Pitit o, sa w konnen m gen la? Ou pa wè pòt mwen fèmen? Pitit, m pati. Lè m vin la m wè abòdjò a. Li ap pran pòz jalouzi, li pa menm vle m pale avèk Mike menm pou mwen. Kounye a, men m pati, men m bezwen antre anndan. Menm yon ti dlo m pa ka bwè non. Mezanmi, m sezi wè sa. Pitit e ou wè pou sa l te fè m. Pandan m ap pale avèk Mike konsa, li vini ou menm, li fè m wont wi. M tèlman wont ti gason an bouk kounye a m sot rele l la m di pou l vin kote m la. Lè m tande baryè a fè frape a m panse e ou menm, e li menm wi. Epoutan, gon ti tan m bò lakay la. Li zanmi men m pa twò alèz avè l. Ah! E a djoudjou l ap fè dèyè l wi. Ah! Sa w di m la pitit? Hey! Pitit, jan w wè la e Mike ke m ap m tann la cheri. Kote w wè m chita la? Kote w wè l pati la? M gentan konnen depi w wè l pati la, l poko ap vini. Pandan l pa la, m ap tou fouti enjoy. Kyèt men. Sa di sa yon pwoblèm li ye la pou m pral lakay nèg sa la, jan nèg sa gen pwoblèm avè m, pale pil tenten de mwen menm, kounye a pou tifi sa ap mande m pou m vin lakay li. Tande w tande nèg la pa la, gon lè l ap vini kanmenm. Antouka m manyen pou m pè Badman dandan. Wi. Genlè e Mike, wi, vini pitit, ban m al ouvri pou li. Cheri. Cheri. Kòman ou te la? E mwen, bebe. Wi. Bonswa. Bonswa. Ebyen, m ap tou ale wi. Ebyen, ale non pitit. N a gentan pale. Ok. Men non chouchou. Li pa la? Li pa la non. Li vin la kèk tan la, zanmi m nan te vin la avè m. Pòt la fèmen, m pa gen chèz non, m mèt fon chita wi. Ok. Eskize m wi pou sa k te pase avan yè. Bon, m pa gen pwoblèm avèk sa k te pase a non, paske si nèg la e fò li ye, m kwè l gen tout dwa l pou l pale. Ah, m pa t renmen jan l te reyaji a. M panse si m te nan plas li, m te ka reyaji pi mal paske m pa konnen kòman sitiyasyon an t ap prezante devan m. Antouka, cheri, ou konnen m gentan renmen w deja. Èske ou panse lanmou an sifi? Wi, wi. Sakrifis tou. M panse si nèg la wè m, fason l wè m nan, li ka toujou jije m. Ou ka toujou renmen m, men li menm, l ap toujou gen pwoblèm avè m. Bebe, antoulèka, m di m renmen w, ok? Jeff pa ka enpeche m ansanm avè w. Antouka, si se pa pou respè m te gen pou ou, m panse. Bebe, ann kite sa. E pa sa nou vin jere la. E pa mwen w te vin wè? Èske w ka kite m pale tou? Non, chouchou, ann kite sa yon lòt fwa. Ah, ah, ki la? Ki la, ki la? Ok, m ap resi pran. Ou pa kite m pran w.